Lapè Bondye avè w legliz. E sa fè mwen menm avè w ki kretyen, èske w pa santi w alèz nan Bondye? Epi w santi w fyè dèske w se yon kretyen. Mwen menm, m wè m kretyen twò ta. Paske m di poukisa Bondye pa t pran m depi lè m te timoun piti. Enben, Bondye gen yon rezon ki fè li te kite sa fèt. Men, ou menm ki kretyen, se pou w santi w fyè paske w wè se yon kretyen Bondye fè w ye. Ou te ka deyò a, men si se la Bondye mete w, pa gen pi gwo gras ou ka jwi nan Bondye ke sa w wè w ap jwi la. Levanjil de gras, lapè Bondye avè w. E aswè a, se toujou sè Marie Michelle, ou tande yo di sè Pélissier, se toujou mwen menm. E ki marye, Bondye ban m mari, mari m se frè Fenel Pélissier, ki t ap loure ansanm avè w la pou moun ki vini aswè a. E tout semèn nan, w ap tande, m ap esplike w kòman, lè ke nou te nan men Satan, ki jan de bagay ke Satan te konn ap itilize nou pou nou te fè. E bi konvèsyon an, w ap tande sa dimanch swa, w ap tande kòman Bondye te fè mete m nan levanjil. E pa mwen ki te chwazi, m te leve, m te di m ap vin konvèti. E pandan m ap pale avè w depi yè, m pale w de de medam ke nou te pran nan lekòl, paske m te wè ke lòt lougawou te gen zanmi, mwen m pa t genyen. E medam sa yo, se yo ki te vin sèvi m yon sikanzo, paske w konnen bòkò a pa sèvi pou kont ni. I gen yon sikanzo ki fi, lè i fini i gen badjikan. Badjikan an, sa se gason, paske gen kèk sèvis, yon si yo pa ka fè li, fòk se badjikan an ki pou fè l, tankou ay mete manje nan pyebwa, ay mete manje nan kalfou, sa se badjikan an ki ka fè yo. Ay chache fèy, sa yo se wòl pa badjikan an. Men medam sa yo te sèvi m yon sikanzo ki t ap sèvi ansanm avè m, e pandan m ap bay bi konvèsyon an, w ap tou tande kòman lavi medam sa yo fini. Petèt ou te ka wè genyen k la ansanm avè mwen. Men w ap tou tande kòman fè genyen ki pa ka la. Men on sèl bagay tou m ap di w, moun Bondye gen men sou li, dyab pa ka manje li. E sa k fè ou wè gen ladan yo ki pa la ansanm avèk mwen. E moun ki vle pran sa jan w vle, sèlman nou menm se yon chay nou gen sou do nou, Bondye fè nou gras pou nou temwaye, pou nou mete chay la atè. Paske li di gen repo pou tout moun ki fatige. Mwen menm se depoze m ap depoze yo. Si w pa ka di byen, pa di mal. Paske lè w di yon bagay ki mal, chay la w tou ranmase l ou pote l pou nou. Lapè Bondye avè w legliz. Aswè a m vle pale w de yon gwoup misyonè, m pa sonje ki kote yo te soti ann Ayiti. Men w konnen zòn Ench tan se pa t yon kote levanjil te ka preche nenpòt ki jan. Men se kounye a anpil legliz kòmanse ap fèt, epi anpil moun kòmanse ap vin nan zòn nan, vin preche levanjil, epi anpil moun kòmanse vin ap konvèti kounye a. Ki fè, e pa bon bon non, men ki fè w ka yon ti jan. Enben, te gen yon gwoup misyonè ki te sòti, m pa ka raple m ki kote, ki t al preche yon kwazad bò mache Hinche la. Epi pandan kwazad la t ap preche, e sonje m di w, mwen m ap fè levanjil, se pa bagay m te vle wè, e m ap esplike w, m pa konn si m ap gen tan aswè a, menm pou m ta ba w yon koz ki fè m pa t janm vle wè moun ki te kretyen. Kounye a, pandan y al preche kwazad la, men mwen menm m pa t konnen, men mwen gen yon sanpwèl ki te zanmi mwen, ki di m, Marie Michelle, gen yon gwoup misyonè ki vini k ap fè kwazad, chak aprèmidi se pa de moun k ap konvèti nan kwazad la. M di, kòman moun ap konvèti? Li di a, li di moun a timoun ap konvèti e tout moun ki gen timoun ki konvèti, se yon pèd li ye pou nou. Poukisa? Paske depi nou bezwen fè w depanse, se nan pitit ou nou atake w. E sa k fè nou toujou renmen fè moun lougawou. Poukisa? Lougawou a avèk bòkò a yo travay de konsè. Paske depi bòkò a razè, lougawou a ka fè bòkò a fè lajan. L ap vizite kèk kay ki gen timoun ladan, timoun sa a gen dwa nan dòmi, ou tande i fè yon kri. Pandan i fè kri a nan dòmi an, nan demen si Dye vle, w ap leve, w wè timoun nan ba w yon ti vomisman. Apre sa, w wè i ba w yon ti kò cho, apre sa i ba w yon ti dyare. Kanmenm, depi w pa konvèti, fò w al lakay bòkò pou w konnen kisa k genyen kanmenm. E lè w rive lè sa a, se la nou pral fè kòb la ansanm avè w. E sa k fè lè moun nan pa konvèti, gen yon timoun ki malad, kan i fè sa, i wè timoun nan pa byen, i kouri, i pote l lakay bòkò. Se kòmsi w te lave men w, ou siye l atè. Se vyann nou pote ban nou ankò. Oubyen se lajan w fè nou fè ansanm avè w ankò, e se lougawou pa nou menm nou voye ay fè moun nan fè timoun nan leve nan dòmi kriye, epi pou fè timoun nan malad. Epi lè yo di m timoun ap konvèti, m di a si timoun ap konvèti, m p ap ka fè lajan. Lè m di m p ap ka fè lajan, m di fò m ta fè yon pase pou m ay wè moun yo ki vin preche a, kòman yo preche, kisa yo di nan mesaj la ki fè moun ap konvèti avèk timoun. Epi kounye a pandan m rive, m konnen lè nou nan asanble a, nou p ap parèt anba limyè tankou jan ou wè moun chita la a non. Nou chache yon ti kote moun p ap wè figi nou. Nou kanpe pou nou ka tande kisa w ap di. Epi lè sa k ap preche a vini, li vin pran mikwo a. Kote li pran mikwo a, li kòmanse ap pale, li kòmanse ap rakonte kòman nan Jezi gen sekirite, kòman nan Jezi men bon bagay ki gen nan levanjil. Epi, apre m rapèl, moun konvèti vre. M di, a, si chak swa se konsa, tout moun ap fin konvèti, m p ap gen moun k ap vin lakay mwen ankò. M di, bon, m di kanmenm fò m wè kòman pou m ta fè yon kou, pou yo ka ale avèk yon tristès. Epi kounye a, m ap fè yon plan pou m ka wè kisa m ap fè pou m met yon dlo nan zye yo. Epi kounye a, Sheila di Marie Michelle, ou konnen se kèk kout espedisyon pou nou lanse. M di, obyen tou, si nou pa ka lanse kout espedisyon pou n fè yonn ladan yo kriye, n ap fè Olowoum gate kwazad la. Chak aprè midi, n ap fè Olowoum met on lapli. Depi gen lapli, pa gen moun k ap vini. Olowoum nan s on dyab. Dyab sa a te di m se li menm ki Bondye, li te di m se li k fè syèl la, se li k fè tè a. E li te di m se li k fè lanfè, se li k fè paradi. Lè li te di m sa, m te poze l kesyon, m te di ke, men te kwè moun levanjil yo di se yo k prale nan paradi. Bòkò yo prale nan lanfè. I di m ya chire Marie Michelle, i di m paradi se pou bòkò, se pou manbo yo, paske se mwen k kreye yo. I di m menm lapli w wè k tonbe, ki fè jaden donnen manje, i di m se li k fè lapli tonbe, se li avèk kouzen Zaka ki travay latè. Mwen m lontan depi m ap manje fò m lage ti kal manje atè pou Olowoum, paske m konn se Olowoum ki fè m jwenn manje ke m ap manje a. E se li menm ki te konn rale lapli pou nou nenpòt lè nou bezwen. Kòman pou m ta fè pa kwè? Lè m di m bezwen lapli, i ban m lapli. Gon lè m di si tout jaden yo se ou k travay yo, m di m bezwen pwa. Lè sa m te gon dans m ta pral fè, m bezwen pwa pou m kwit manje. M di m bezwen enpe pwa. M p ap achte pwa, si se ou k mèt tout jaden, chwazi on jaden w wè k gen anpil pwa, pou w pwan pwa, pou w pote pwa ban mwen lakay mwen. Si se ou vre ki mèt tout jaden k genyen. I di m enben, ay mache nan jaden moun, chache jaden m wè k gen anpil pwa m renmen, di i sa epi l ap pote pwa pou mwen. Lannuit, m leve, m kòmanse pwonmennen nan jaden moun. Pwonmennen nan jaden moun. Lè m rive, m wè yon jaden, nou klere a flach, m wè jaden an bon, m di se jaden sa m vle. Li di m, enben, demen maten lè w leve, w ap jwenn tout pwa lakay ou. Nan demen, si Dye vle, m leve, m jwenn anndan kay la plen pwa. M ale nan jaden an pou m al gade, èske m ap toujou wè pwa nan jaden an? Tout vye pay pwa yo k rete nan jaden an. E gous pwa yo rete tou fèmen. M di, bon, kijan mèt pwa ap fè jwenn pwa li menm nan pay yo? Li di, m te kwè e lè i fin rekòlte pwa, lè l ay bat pwa, i p ap jwenn yon grenn pwa andan pwa yo. I p ap konnen si se mwen menm ki rale pwa yo vin pote ba ou. Depi lè sa a, m vin kwè ke se li menm ki te Bondye vre. M te di m ap fè rale lapli pou gate kwazad la. E gen de kwazad Olowou m pa ka rale lapli pou gate li. Lè m mande i pou i vin rale lapli a, m ap tann. Tan maske, pa gen grenn lapli k tonbe. Si pou yon lapli tonbe, se lè moun kwazad yo fin antre, yo fin preche, yo fin fè tout sa y ap fè, se lè sa a lapli a tonbe. Paske Sòm 24 di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Lapè Bondye avè w, legliz. Kounye a, lè m wè e konsa, m di, bon, pa gen pwoblèm, Olowou, m mèt kite lapli a. Fò m fè yon kou kanmenm. Kounye a, yon bon jou, pandan m vini, m maske kò m yon kote anba yon pyebwa. M ap tande tout sa y ap di, y ap chante, men, moun ki konvèti ki ret nan zòn nan ki konnen m. Paske w konnen depi w ap fè bagay sa a, se yon kat make w ye. Depi w manbo, ou remakab. Kounye a, pandan m chita, epi m tande gen youn ki met yon chante, manbo si w la w mèt ale. Depi lè sa a tou, m sispèk wi. M ap, wi, m sispèk, paske m tande manbo si w la, ou mèt ale. M kòmanse ap chache yon ti kote pou m ka foure kò m pou si se wè yo te wè m, pou yo pa wè m ankò. Epi menm kote a, m wè gen yon pitit nan pitit misyonè yo k ap desann anlè stang nan kote kwazad la t ap preche a. Epi pandan pastè a fin fè yo ba ti pitit la pase, men se yon timoun ki te ka nan on 11 an oubyen 12 an konsa. Epi kounye a, mwen menm mwen may tann pou m wè kot ti pitit la ap desann. Lè ti pitit la pral pi desann, m di, ki kote w prale? Li di, an pipi m genyen, m pral pipi. M di, an se pipi w genyen, vin m al montre w kote pou pipi a. Manti, se pran m pral pran ti pitit la wi. E sa k fè w wè pandan Bondye met sou kè sèvitè a pou priye pou timoun, mennen timoun yo vin pran priyè w, paske w pa konn ki konplo dyab ap fè kontre timoun. Lapè Bondye avè w. Epi kounye a, pandan ti pitit la fin pipi, m di ti pitit la, vini m montre w wout pou m pase pou m ka fè w monte stang nan anlè a. E poutan manti, m tou pran ti pitit la, m ale. Ale m ale avèk ti pitit la, lè m rive m gen yon chanm ki pa t ouvè fasil. Epi m ale m pran ti pitit la, m fèmen l andan chanm nan. M tounen nan kwazad la ankò pou m ka wè lè moun yo pa wè ti pitit la, kisa yo pral fè. Kounye a m kanpe m ap swiv, yo poko di anyen. Men apre yon ti moman m wè tout moun anlè a y ap chache. Y ap chache. Pandan y ap chache, mwen m kanpe m ap swiv pou m wè kisa y ap di. Apre sa, gen youn ki pran mikwo a, li di gen yon timoun ki egare nan asanble a. Nenpòt moun ki jwenn timoun nan, pran li nan asanble a, fè nou jwenn li anlè a. M kòmanse ri. Apre sa, manman pitit la vini, manman pitit la di, ti pitit la se pipi, ti pitit la t al pipi. Gade pou mwen nan asanble a pou nou wè kote nou jwenn ti pitit la. Lè m wè manman ap pale, Sheila di Marie Michelle nou pral pran yo, paske kan yo pa wè ti pitit la, tout moun pral atriste, tout moun ap kriye, yo p ap ka lapriyè ankò, epi n ap lanse yon kout espedisyon. E sa k fè lè w wè w se kretyen, nenpòt sa w wè k pase w, pinga w twouble. Olye w twouble, rete nan lapriyè pito. Epi kounye a, m swiv, kwazad la lage, lè kwazad la lage, Manman an pran mikwo, manman an di, Pitit la se Bondye k te ban mwen l. Menm ke m pa wè pitit la, Bondye konnen ki kote pitit la ye. E depi Bondye vle, l ap pran l kote l ye a, l ap pote ban mwen. Mwen ri kote m ye a. Poukisa m ri? Paske m konnen kote pit la ye la, Bondye pa kay pran l vre. Kounye a, wi, pou mwen gwo kot Bondye ap pase. Lè sa mwen m te tèlman m fyè. M konn afè Bondye a, se mwen ki te gen Bondye nan men m. Ala si m pran timoun pou Olorun m ta fè moun yo jwenn li, paske m te konnen se li k Bondye vre. Epi kounye a, pandan yo fin pale konsa, kwazad lage, tout moun antre. Pa gen moun ki kriye. Nan demen si Dye vle yo loure pi byen. Yo jwaye pi byen. Pa gen moun ki kriye. Kounye a, m ap tann, m di se pa sa m t ap atann. M di menm ke yo kriye, menm ke yo pa kriye, m p ap ba yo ti pitit la. Epi m te gen yon gwoup Sosyete Bizango, wete po mete po, men sosyete sa a, i mache avèk orasyon. Sa vle di, nou gen dwa isi an la, nou bezwen ale Okap Ayisyen, yon minit twòp pou nou ale. Paske depi nou reyini, nou kenbe men, epi yon sèl moun repete orasyon an, yon sèl orasyon an mennen nou tout ale. Aprè nou ka retounen nan yon minit ankò. Se konsa Sosyete Bizango wete po mete po a fonksyone. Epi kounye a la, pandan nou chita, nou te fè reyinyon, epi m di yo m gen yon ti pitit ke m te pran, paske moun yo fin preche kwazad la, moun yo ale. M konnen m bon kounye a, pa gen anyen k pou fè ti pitit la pa mouri kounye a. Kounye a nou pran ti pitit la. Men gen moun ki tèlman vekse y ap pale, yo di moun Ench mechan vre, pou yon moun yo vin preche levanjil a ti pitit yo, pou ti pitit moun yo pa tounen. Epoutan ti pitit la mare jous yon kote k rele Madan Jwa. Madan Jwa sa lè w rive Ench ou pran pou Mayisad, de Mayisad ou pase Savann Alenn, de Savann Alenn ou pase ou janbe yon dlo k rele Yofri, de Yofri pou w mache pou w mache jiskaske si gen moun Ench la nou konn tande pale de kote sa. E pa gen anyen k ta pou fè yo jwenn li nan zòn kote n ay mete l la. Epi kounye a, pandan ke nou fin chita, m esplike yo, m di yo m gen ti pitit la, men rèn sanpwèl la di, enben si w gen pitit la, m di li pa gwo s on timoun li ye, Rèn nan di enben menm on ti bouyon l ap fè kanmenm. Kounye a, rèn nan di konsa ke n ap sòti tèl jou, pandan nou sòti, se ti pitit la k ap tou fè dine anba pye bwa kote nou pral repoze a. Men ti pitit la kote li andan, chak m ale m pote manje ba li, ti pitit la pa manje. Lè ti pitit la pa manje, m di w pa grangou, li pa janm rache on mo avè nou. Sèlman li leve, li chita, ou toujou wè li rete pou kont li, li pa janm pale a pèsòn moun. Epi, jou dine a pral fèt la, rèn nan di se ti pitit la pou nou manje. N ale, nou pran ti pitit la, nou mete devan. Kounye a, n ap danse, nou met on bouwo dèyè l pou l pa sove. Kounye a, men w konnen se sou pa nou prale. Nou pa ta prale lwen. Kounye a, pandan nou sou pa, mizik sanpwèl nou, bann sanpwèl la kondi m ale, tout bann ap reponn, chanpwèl o, woy, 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 epi nou sou pa sanpwèl nou. Lè pou nou dedouble, nou dedouble, lè pou banda chanje, banda chanje, lè pou nou bay paralaw, pa pelaw, pa mangoulin, pa vaz. Kounye a, sa se pa k nan sanpwèl, ou pa konnen yo. Fò nou di w yo sa w di. A e pou sa Leseyè te kite n al fè eksperyans yo. Epi kounye a, lè ke nou rive anba pye bwa a, kote dine a pral fèt la, men w konnen premye rèn, li menm se li ki chèf bann nan. Premye rèn, tèlman tout moun gen respè pou rèn, rèn pa ka mache atè a la konsa. Lè pou rèn mache, rèn se yon gwo dra blan, li p ap mache sou dra koulè. Se yon gwo dra blan pou w genyen, pou w gen 4 moun, pou chak moun nan yon pwent dra yo kenbe, epi pou rèn ap mache nan mitan dra a. Menm lè l ap danse, se nan mitan dra a pou l ap danse, ak 4 moun ki pou kenbe pwent dra pou rèn. Lè nou rive, rèn fè yo mete dra atè pou l kanpe, pou l di ke se la n ap fè dine aswè a. Epi pandan nou anba pye mapou a, depi nou fin pale avèk mapou a, mapou a ouvè. Lajounen menm ke w wè y mapou, lannwit se gwo mezon, gwo kay li ye. Epi kounye a, pandan nou anba mapou a, nou fin fè seremoni mapou a, mapou a ouvè, yo ban nou direksyon pou nou mete ti pitit la chita. Nou mete ti pitit la chita, men ti pitit la pa janm di yon mo. Depi lè nou te pran n nan, arive jou nou pran y pou n al tiye l la. Pandan ti pitit la chita sou yon ti bout chèz nèf, men se rèn nan ki pou bay lòd, li di moun ki pou sanble dife, ay sanble dife. Moun ki pou fè tèl bagay, ay fè tèl bagay. Epi kounye a ti pitit la chita, epi aprè, pandan tout sa k te pou regle, fin regle, men gon tab ki pou fèt, tab sa a, menm nou menm ki manm sanpwèl la, nou pa ka patisipe nan tab sa a. Sa se pou si yon moun twò ta ta bare moun nan nannuit, nou met balèn sou tab la, nou mete kola, nou mete diven, nou mete kleren, nou met plizyè lòt bagay, men gen bagay menm ke moun nan parèt, pase depi w ap pase nan wout la, kote nou ye nan kafou a ou pa ka pase ale. Paske depi w wè tab la, fò w kanpe kanmenm. Fò w kanpe, fò nou poze w kesyon pou nou mande w nan lè sa, kisa w ap fè nan lari, paske nan fòmasyon sanpwèl ke nou resevwa, yo di nou se 3 moun pou nou respekte lannuit. Se pou nou respekte dyab bizango sanpwèl parèy nou. Se pou nou respekte vòlè, se pou nou respekte chèf. Depi se 3 moun sa yo nou jwenn nan lari, pa poze yo kesyon. Dyab parèy nou, avèk chèf, avèk vòlè. Se 3 moun sa yo, si nou jwenn ou nan lari, se pou nou ba w manje, pou nou ba w bwè, apre sa fò w ale lakay ou, manje sa w vle sou tab la. Sa a se nan prensip ke nou resevwa nan sa ke nou t ap fè a. Lapè Bondye avè w. Epi kounye a, pandan rèn nan fin fè nou mete ti pitit la chita, men ou konnen se li menm ki gen aksè pou pike ti pitit la. I rele de bouwo, i di pran ti pitit la, dezabiye ti pitit la. E lè nou fin dezabiye ti pitit la, benyen ti pitit la nan kivèt la. Kounye a yo dezabiye ti pitit la. Ti pitit la rete chita, i kite yo benyen l. Yo vlope rad yo, yo mete sou kote. Lè yo fin benyen ti pitit la, rèn nan di mete l chita, mete kivèt nou te benyen n nan devan l. Kounye a yo mete kivèt la devan ti pitit la. Kounye a rèn nan di, kite ti pitit la la yon ti moman pou yo pran yon boutèy nwa pou nou vin retire nanm ti pitit la sou ti pitit la. Pandan ti pitit la chita, kounye a rèn nan fin file kouto li. Kounye a pandan rèn nan fin file kouto li, epi rèn nan di, gade, pran boutèy la, di ti pitit la soufle 3 fwa nan boutèy la, pou nanm ni ka sòti sou li, nanm nan nou ka jwenn li pou nou regle plizyè lòt bagay ansanm avè l. Kounye a, m pran boutèy nwa, m di ti pitit la, rèn nan mande pou soufle nan boutèy sa 3 fwa. Ti pitit la pa soufle, ti pitit la pa di m anyen. M di rèn, i pa soufle. Rèn nan di, ou pa di se mwen menm rèn ki mande pou i soufle nan boutèy la 3 fwa. M di wi, m di se rèn ki di sa. I di, ay di ti pitit la se mwen menm rèn ki voye di i pou i soufle. M di ti pitit, rèn nan di w pou w soufle nan boutèy la 3 fwa. E se lè sa ti pitit la pral premye ouvè bouch avè nou. Lè ti pitit la pwòp i leve kanpe, i di o non de Jezi manman m ap sèvi a, m p ap soufle nan boutèy la. Lè ti pitit la di l p ap soufle nan boutèy la.